Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se Landy Vibe! Depi nou wè Landy yon kote pral gen vibe! Sa fè lontan m pa poste videyo guys, sa fè lontan m pa poste videyo. M panse paske nou konnen m pa gen tan, e pa vre? Mèsi pou anpil moun ki sipòte mwen e mèsi pou anpil moun ki pral apèn fè konesans ansanm avè m. E mèsi pou anpil moun tou ki apèn abòne e ki apèn like avèk videyo sa. Videyo sa guys, sa se yon videyo, kòman m te ka di sa? Sa se yon videyo chofe. On videyo, kòman m te ka di, on videyo tchetche li, ok? Sa m pral pale an la guys, mwen vin pale nou, tankou m vin di nou men ki, m vin pale nou de fi a gason, ok? Nou konnen lè m pale de fi a gason, de kisa? Tout bagay ladan l. Videyo sa, timoun pa ka gade l. Nou ka wè jan m ye a la? M pral benyen. Wè? Benyen m pral benyen. M pral benyen. Nou konn ki lè l ye la? Li gentan minwi. Li gentan minwi. Ki vle di ke mwen menm, avan minwi sa vini, m sot enjoy. Epi, pandan m ap enjoy lan, mwen tou fè ide a, m di, waw, m gen lontan m pa poste, bon m tou lage videyo sa. Mwen vin di nou ki sansasyon yon fanm jwenn lè l ap fè ti bèf pou yon gason. E sa k fè l jwenn sanzasyon. Ok? M espere n tande byen sa mwen di an e m espere ke nou konprann sa mwen di an. Ok? Feeling fi an jwenn lè l ap fè ti bèf pou gason an. E sa yon fi renmen plis ka yon gason, e lè gason, yon gason ki pwòp, gason an pwòp avèk devan l. Waw, gason an toujou raze. Epi fanm sa li pa pè pou l li pa pè pou l pou l lenbe pou ou. Li pa pè pou l lenbe pou ou, ok? Li ap pè pou l lenbe pou ou, guys. Men fi sansasyon fi an jwenn nan gason an, se lè fi a ap jwe avèk peni gason an, lè fi a ap kajole peni gason an, waw, avèk lang ni, tout pwòp bouch li. E nou konnen lè n ap fè ti bèf pou gason, tout sa yo, tout sa yo nèt itil. Men w itil, men w, dwèt yo tout itil, tete w itil, bouch ou, lang ou, dan yo, dan yo itil tou. M pa di pou nou mòde l, ou konprann? Dan yo itil. Nou tande sa m di nou an? Ohohoh, timoun pa gad videyo sa. Lè gason an fè nen an klere. Men mwen byen. Lè gason an fè asis, pandan w ap ba l ti bèf lan, sa koz ou menm tou ou vin pran yon feeling nan sa. Epi ou wè lè w ap souse bwa, ou wè lè w ap souse bagay lan, li vin swa nan bouch ou, li vin swa, tèt li klere, waw. Donk m ta ka di w, ou konn wè lè w ap moulen yon chiklèt, malgre l pa dous ankò, men ou santi ou poko ka jete l, ou konprann? E konsa m remake, si se konsa m wè l ye, ou konprann? E konsa m wè l ye. W ap souse l, w ap jwe avèk li, kòmsi m ta ka di w, ou pa anvi gason an vini vit. Paske depi l vini vit, l ap mòl. Depi l mòl, ou mèt souse, w konprann, fò l pran yon ti tan ankò, apre sa pou l kanpe. Ou menm k ap gade videyo sa, si sa mwen di yo la se manti, demanti m. Ou menm ki gason, menm ki fi, ou ka demanti m. Ou konprann? Feeling nan se sa l ye. Feeling nan se lè devan gason an pwòp. Lè gason an pwòp avèk devan l, lè gason an konn raze devan l. Lè w ap bay gason an le bœuf, bagay la bon pou li, gason an fè alsiyis, epi gason an pete tèt tout konsa. Li vle pou bagay la antre lò w. M ka vomi, konprann? M ka vomi. Apre sa ankò, gason an ap gouye. Depi w wè gason an ap gouye, l ap fè alsiyis ba w, l ap peze w, bagay la bon pou li. Ou menm tou, ou jwenn yon sansasyon ladan l. Ou konprann? Sansasyon w jwenn nan se alsiyis lan gason an ba ou a. Epi se jan l fè alsiyis la ankò. Waw, se jan l rele a. E kòmsi m te ka di w e ou gason an, w ap penetre l. Lè w manyen testikil nèg la ankò, lè w manyen de boul grenn yo ankò, oh, ti fil ki anba de boul grenn yo, ou pase lang ou. Ou fè kòmsi w ap penyen ti, w ap penyen l. Kòm li pa gen pwèl, ou konprann? Avèk ti, ou wè m dan m kout. Ou konprann dan m kout. Ou fè kòmsi w ap penyen l avèk dan w yo. Waw, ou pase lang ou pou bouch ou, epi gon jan ankò m renmen l ankò. Lè ou pran towo a, ou frape l nan po bouch la konsa, pop, pop, pop. E menm jan m te ka di w lè gason an ap pran bagay la, epi li pran, li frape l nan bò dèyè pa w, oubyen li frape l nan po bagay la. Oh, nan bouch. Ok, tout sa yo se yon sansasyon li ye, tout sa yo se yon feeling li ye pou ou menm ki fi an. Ou santi w nan po w. Ou dous tou wi. Ou menm tou ou santi w dous paske pou bagay sa nan bouch ou, sansasyon sa, epi tou gason an ankò ap manyen tete w, ou konprann? Vle di nou toulède nan feeling nou, nou toulède nan, nou nan po nou, nou toulède nou nan po nou, nou santi nou nan, nou nan bòl grès nou, paske nou toulède nou jwenn, nou satisfè, ok? Ki vle di ke e pa sèl nou menm fi a ki jwenn sansasyon. Tankou gason an li menm, m pa konn pou lè gason ap fè l pou fi. Mwen, pou mwen lè gason ap fè l pou fi, fi a jwenn plis sansasyon toujou. Men m vle m vin fè nou konnen ke ou menm ki fi an tou, si w vle tou, ou ka jwenn sansasyon lè w fè sa. Lè w fè bagay sa yo pou gason, mete tout ou menm ladan l. Konprann? Piko fè l nan prese. Yo m prese, m prese, m prese. Lè w fè l nan prese, ou pap jwenn feeling. Met tout ou menm ladan, pran tan w. Ou konprann sa m vle di w la? Pran tan w. Fè l, tankou m te ka di w, fè l antre de. Ou anvi l vini, men w pa anvi l vini. De menm tou, lè w ap fè sèks, ou pa anvi gason an vini paske ou ta renmen pou gason an vini ansanm avè w. Lè w ap fè sèks avèk gason an, lè l vini ansanm avè w, ou kwè bagay ki bon sa? Ou kwè bagay ki dous sa? Oh non! Lè gason an pral vini, l gon jan. Chak gason pa fè, pa vini menm jan. Li gou pou bon ti alsiyis. Alsiyis lan swa! Lè bagay la ap sòti, vwa l chanje, vwa l chanje, vwa fi a chanje, mwen menm m pa benyen di nou kòman m ye. M pa benyen di nou kòman m fè, m pa benyen di nou kòman mari m fè, men m konnen gon sanzasyon lè nou rankontre, epi bagay sa pral vini, nou ka ap vini ansanm. E mwen menm m pa renmen pou gason vini avan m. Pito m vini avan gason, gason pa vini avan m. Oh. Depi w vin avan m, m ap fè mòde w, m ap pichkannen w, m ap ba w kout pwen. Men m pa ka fè anyen pou ou. Men m ap montre w ke m pa kontan, ou konprann? Paske bagay sa lè w ap fè l, e tout ou menm ki fè l, tout sansasyon, tout nanm ou met ladan l. Ok. Pandan tout tan sa nou fè nou pa renmen m nan, m pa konnen si m vin nan bèl videyo pou nou, m pa konnen si nou renmen l. Ou menm ki renmen m, mèsi. Ou menm ki pa renmen m, mèsi. Ou menm ki pral renmen m, mèsi. Ok. Mwen menm m jwenn feeling ladan l. M jwenn feeling nan fè ti bèf gason. Devan pwòp. Tèt grenn nan swa. Boul grenn yo ankò. Oh. Boul grenn yo sansib. Fil ki anba boul grenn nan sansib. Gon. M pa ka montre nou non. E nou pa k wè byen. Gon tankou nou wè de zo ki la yo. La. An m ka montre la m montre nou. M ale m tonbe. M pa konn si l asire. Ay, ay, ay. Tèlman zo sa yo ki la. Gen de zo ki la. Ou wè sa yo? Ay. Yo sansib. Sansib, sansib. Nou konnen sansib? Ou wè sa yo tankou si gason an ap fè bagay avè w, oubyen l ap fè ti bèf pou ou, w ap woule sa yo. Pwent tete l. Yo sansib, guys. Yo sansib, yo sansib. Tout sa yo ye pwen sansib gason. Ay sa mwen m dekouvri. Paviyon zòrèy gason an, m te di sa deja nan yon videyo, m te pale de paviyon zòrèy gason an, te di gason an li menm, anpil kote nan kò l sansib. Gen kèk di ankò, gen yon di, oh, ou pa ka fè, di fi fanm pa ka fè voye nan ti bèf, sa w ye ou pa ka voye nan ti bèf la, sa w ye? Di m kisa w ye, ou pa yon wobo, moun ou ye ou pa ka voye nan ti bèf. Eh! Apre sa guys, gason an renmen, lè w ap fè ti bèf lan pou li, pou pran mezi bwa a nan bouch ou. M pa konn si ou si ou m pa konnen, m pa konnen. Antouka mwen m ap pale, m ap pale. Pou li renmen lè w pran mezi bwa a nan bouch ou. Konn kòman ou pran mezi bwa a? Se lè ke ou fè kòmsi w ap foure l nèt. Pou li antre la. Li ap antre vre non. Li ka antre, li ka antre. Sa depan de longè l. Bagay sa yo, gason an renmen tout feeling sa yo. Gason renmen pandan w ap souse pou li, pou w ap manyen pwent tete l. Konprann? Pou w ap byen, byen, byen patinen kò sou li, pase men w sou li. Tout sa yo se yon feeling li ye. Depi w tande lanmou gen sansasyon. E afè lanmou pa fèt avèk yon moun nan fòse. Lanmou pa fèt nan fòse e lanmou pa fèt avèk yon moun ou pa renmen. Si w pa renmen moun nan, piga w fè lanmou avè l. Ou konprann? Moun nan ap wè w pa dous. Moun nan ap wè ou gen mal kabann. Moun nan ap wè ou pa konn fè alsiyis. Moun nan ap wè ou pa konn sesi, ou pa konn sela. Ou konprann? Men depi w renmen moun nan, nou toulède san nou mache pou lòt, w ap jwenn sanzasyon ladan l. W ap retwouve w nan sa w ap fè a. Men si w pa renmen l, m pa konseye w ale. E lanmou l ye. E pa goumen w pral goumen. E pa fòs nou pral fè pou konn lage maten, se la pa, non, se lanmou w ap fè. Fòk nou toulède, fòk nou toulède jwenn sanzasyon nou ansanm. Ok? E m pa, m fini wi bon mwen, videyo a kòm m pral travay li, ok? M pa konn konbyen minit l ap rete, men m pa vle fè videyo a fè twòp tan paske m pral dòmi. Tout moun gentan dòmi. Tout moun gentan dòmi, sèl mwen k pral dòmi. Avan m dòmi la m pral benyen. M ta montre nou m pral benyen? Non, sa rive twò lwen. M pap ka montre nou ke m pral benyen paske l rive twò lwen, ok? Ok guys, si nou te renmen ti videyo sa, oubyen si m bay yon manti nan videyo sa, demanti m. M konnen gen moun ki gen kran, e m konnen gen anpil moun ki gad videyo m yo tou ki pa kòmante. Konprann? Si nou te renmen ti videyo sa tou guys, di m, fè m konnen, fè m konnen. Lè fini ankò guys, nou ka chanje kay. Mwen chanje kay guys, mwen chanje kay. Nou ka wè sa. Pandan m fè wi 2 jou. Mwen m chanje kay guys. Rezon ki fè m chanje kay, se paske m wè l twò lwen pou mwen pa rapò ak aktivite m pral regle, li twò lwen. Konprann? M konn jwenn yon ti travay, koz li twò lwen m konn rive an reta nan travay la. Rezon sa tou m te bezwen kay, m te bezwen kay ki te, ki, ke m renmen, kay sa m renmen l, m pa gen anyen a repwoche ladan l, m renmen l. Nou konnen, nou konnen e pa tout kay Chili ki bagay, konprann, jan ta bezwen, men mwen kay sa m renmen l. Mwen renmen l. Se rezon sa ki fè m chanje kay la guys. Men kote m te ye an, m pa konn, wi kote m te ye an, m fè videyo ladan l deja, nan lòt kay la m fè videyo ladan l deja. M kwè se nan, si w konn gade m deja, w ap wè lòt kay la. Nou wè kay lòt kay la te gen yon koulè woz. Wi, anndan te woz. Kay sa gen woz tou wi. Wi l gen woz. Chilyen yo konsa yo pentire kay yo. Yo gen nan, si kay la gen 3 chanm, chak chanm yo on koulè. Epi salon an on koulè. Deyò kay la on koulè, wa konprann? Epi tou yo renmen bay anndan kay koulè cho. M pa fin renmen l, m pa fin renmen l. Men m vrèman renmen kay sa. E pou sa m rete kay la. E pou sa m chanje kay, ok? E rezon fè m chanje kay. Yo di, n ap fèk ka rive nan ti videyo. E, gon bagay ankò, gon bagay ankò m pa fin twò gen tan non guys. M pa twò gen tan paske ou konnen nan moman pou met kò deyò, pou al dèyè travay, ou konprann? Lè w jwenn travay lan, fòk ou travay, ou pa ka sèlman nan videyo a, ok? Ay, mèsi. Mouch la tounen ankò. Tounen ankò, tounen ankò. Ok guys, m ap di nou mèsi pou tan nou fè gade videyo sa. Mèsi paske ou apresye Landy Vibe. Oh, gon bagay ankò wi. M gen pou m chanje, m gen ide chanje non YouTube mwen an. M gen ide chanje l pou m retire Landy Vibe lan. L ap toujou gen vibe wi, men Landy a m vle retire. M poko konnen. M ka chanje l, m ka pa chanje non an. Ok? M di nou sa wi. Pou moun ki m konnen ki mwen ki konn sipòte m yo, m ka chanje l, mwen ka pa chanje l. Depi m chanje l tou, n ap konn sa. Ok? M ap tou fè yon videyo tou pou m chanje non an, ok? Mèsi anpil guys dèske w t ap gade videyo sa. Mèsi dèske w gentan like videyo an. Mèsi dèske w gentan pataje videyo a ak yon zanmi w, yon fanmi w. Pou yo fè pati nan fanmi Landy Vibe ok mèsi pou ou menm ki se yon nouvo abone sou chanèl la mil mèsi bizou bizou mil mèsi mil mèsi mil mèsi mil mèsi ou menm ki apèn pontan sou mwen ki apresye m ki renmen mèsi ankò mèsi ovwa n ap wè ankò nan yon lòt videyo videyo videyo. Videyo. M pral benyen dlo a frèt. M te gentan met dlo cho wi. Dlo a frèt, m pral benyen.